Se pa yon lòt elektrisite Dayiti ki sot nan syèl non ki tonbe sou tè a. Menm elektrisite Dayiti ke nou tout te konnen an. Elektrisite Dayiti sa a, kote tout moun te pran l, yo te separe l an miyèt mòso. Chak moun te gen yon ti EDH anndan pòch yo. Jodi a, m pran tout EDH ki te nan pòch moun sa yo, m vin ba ou l pèp la. M met EDH ou nan pòch ou. Sa vle di EDH sa a, ke tout moun te separe, paske se konsa peyi a ye wi la. Chak moun gen yon ti moso. Pou EDH la, m retire tout ti moso. Men se pa senp non li fèt. Ak anpil goumen pèp la. M pran moso EDH ki nan pòch lòt moun yo, m pa bezwen konn ki koulè w. M pa bezwen konn ki gwosè richès ou. Depi w gen yon ti moso EDH nan men w, pote l vini. Paske jodi a se mwen pèp la bay pouvwa pou dirije l. E se pou sa nou pran chaj, nou pran responsablite pou tout moso EDH ki nan pòch tout moun. N ap pran yo vin pote pou pèp la. E se sa nou fè. E se pou sa m pwofite okazyon an pou m voye yon gwo kout chapo bay chak anplwaye EDH, depi okton an rive jis nan direktè jeneral la, ki deside fè yon travay pou yo pran EDH. Mwen, m wè se nan yon tonb li te ye. Mwen, m wè se yon mirak ki fèt. EDH tan. Bon. DG a menm menm bay yon gwo franse, li di an ibènasyon, sa vle di te gen yon ti souf. Men m ap mande m deja si se pa yon mirak k ap fèt la. Èske se pa yon mirak paske se yon EDH? Mwen menm mwen pale avèk de fonksyonè ki nan EDH, paske pa bliye m se yon moun ki pale ak anpil moun. Yo di m yo pa vle kwè sa yo wè a. Yo pa vle dakò si EDH jodi a, Jeremi ap pouse kouran 18 èdtan pa jou. Jakmèl, Tigwav, Aken, Vieux Bourg d'Aquin, Okay, yo pa vle kwè. Enben m ap di nou, jodi a, moun sa yo se Ayisyen yo ye. Enjenyè k ap travay nan EDH yo. Tout travay nou wè k ap fèt la, se de enjenyè ayisyen k ap travay pou EDH, sa vle di k ap travay pou pèp la, k ap travay pou ou. Se sa k fè m di nou chak tan nou wè jodi a, yon teknisyen EDH avèk logo a, m kwè DG a di m li pral retire fon nwa la, fon nwa la, paske si n byen gade nan kepi DG a la, nan kepi DG a, sa vle di Ayiti an nwa. Jodi a, se yon peyi an blakawout. N ap retire Ayiti an nwa, n ap mete Ayiti a an vè. An vè. Sa vle di se pou m di nou ke se sa nou vin fè e se li nou pran desizyon pou n pote pou ou, pou n elektrifye tout peyi a. E moun nan ba Nòdwès yo, pa bliye m di l yè swa Jan Rabèl, nou pral entèkonekte komin Bonbadopolis, Bèdeyèn, Mòl Sen Nikola avèk Jan Rabèl ansanm. E nou pral lokalite Mawouj, nou pral konstwi rezo elektrik lokalite Bò de Mè de Jan Rabèl. E mwen mande DG a pou entèkoneksyon an fèt trifaze. Nouvèl m vle ban nou tou, yè m te al vizite antrepriz prive ki ap pwodui kouran pou zòn nan, se Sigoa. Mwen wè yo gen yon pakèt ekipman DG. Yo gen gri, yo gen nasèl, yo gen tout bagay yo. Sa vle di, sa m konprann, gen yon patenarya k pral fèt ant EDH e yo menm pou rapidman pou nou pot akseswa avèk anfèt sipèvizyon EDH. Men moun sa yo, a, men sa se nouvo logo a. Vwala. Vwala. Sa vle di, s on lòt EDH, s on EDH ki soti nwa, oke, ki jodi a, ki vini vè. E nou konn poukisa vè la, pèp la. Se paske si nou sonje, mwen fèk pran yon dekrè an septanm lan la, mwen kreye Fonder. Fonder se le Fonds de développement des énergies renouvelables. Sa vle di jodi a nou bay solèy la plas li. Nou bay van plas li. Nou bay dlo a plas li. Nou bay fatra tou, paske byomas, plas li. Sa vle di, men kòm solèy la, devlopman teknoloji solè la jodi a, se li menm ki pi bon mache. Se pou sa ki pi avanse tou. Nou sèvi ak solèy la, nou pral kouple tout santral nou wè nou sot di yo la. Yo pral kouple avèk enèji solè pou n ba w yon pwodiksyon enèji elektrik ke w ka peye, ki stab, epi ki respekte anviwònman an tou. Sonje modòd la, kouran pa vin pou kont li, se pwodui yo pwodui l, fò w peye kouran an. Paske si pou zafè met kouran an, m tou di nou sa, avèk ekip sa a, n ap met kouran nan peyi a. Kouran ap disponib pou ou, e sesi chak peryòd gon gwo nouvèl ki pral tonbe. Gen lòt nouvèl m poko vle anonse yo. Lòt semèn m a anonse nou yo. Men gen anpil gwo nouvèl ki pral tonbe paske mwen di l. Pouvwa ke w te ban mwen an, se tout peyi a ki pou gen kouran 24 sou 24. Moun ki rete nan seksyon kominal yo, pa bliye travay ki t ap fèt depi 2 zan edmi, ki ta pral, ki t ap pran baz de done pou konnen egzakteman tout moun ki kote yo rete nan seksyon kominal yo, nou gentan rive a 250 mil fanmi. Fanmi sa yo, nou pa bliye nou pou pwogram Kay pa m klere a. Nou konnen te gen 10 500 fanmi nou te fè nan pwojè pilòt deja. Tout seksyon kominal, sitou moun nan Sidès k ap tande m, k ap gade m la a, se Sidès ki chanpyon de je. Se yo menm ki yo menm minis, se yo ki an premye. Tout 50 seksyon kominal nan depatman Sidès yo, yo bay anfèt non fanmi yo deja, yo nou konn lokalizasyon yo tout. Sa vle di, n ap travay pou ke Kay pa m klere a, apati de Fonder la ke n kreye, le Fonds de développement des énergies renouvelables, pou l rive lakay ou. M konnen ke gen dot bayè tou, dot patnè teknik e finansye k ap ede nou, ki atravè ANACÉ, m konnen atravè EDH, y ap travay, m konnen ke w okouran deje, pou pèmèt ke apati de mwa janvye a la, nou kòmanse rive sou frè nou ak sè nou nan seksyon kominal yo. Paske jan n di a, kouran pa fèt pou moun lavil sèlman, li fèt pou ou menm k ap viv lwen, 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 lwen. N ap travay pou n pote kouran an, men pa bliye sa m toujou di nou, kouran pa gratis, fò nou peye l. M salye yo pou m di yo ke depatman sa a se yon depatman ki te reye de kat Dayiti. Sa vle di se yon depatman ke tout moun te bliye. Se pou sa, pa egzanp, lè n te pran desizyon n al nan Grandans, anpil moun te mande poukisa se Grandans. Enben, se menm jan an, paske depatman Grandans se yon depatman ke yo te bliye. E jodi a, nou wè vil Jeremi ki gen yon surplus an matyè de kapasite de jenerasyon denèji. E DG a ki la, m konnen ke genyen de transfòmatè, se sa DG ki gen pou antre? Wi, wi, se sa, sa, la semèn pwochèn. Ki ap antre pou Jeremi, ki kap pèmèt, paske jiska prezan Jeremi, nan 5 gwoup nou genyen, se 2 nou itilize. Gen 3 k poko ka itilize paske transfòmatè ki genyen yo pa kapab pèmèt ke lòt 3 gwoup sa yo itilize. M tou pwofite di moun Jeremi, jan nou te di yo se yon boukannen pou tann bouyi an, otomatikman nou resevwa transfòmatè 9 sa yo, nou pral ka kenbe tout vil la 24 è sou 24. Wi, 24 è. Vwala. E objektif nou nan vizit, m pale de Jeremi poukisa, se paske fò n pa bliye se te 2 zòn, dizon 2 grann vil nan peyi a, pou yon rezon ou pou yon lòt, ke gwo desidè politik yo te abandone yo. M vle pale de la ville de Jérémie et de la ville de Port-de-Paix. Jérémie gen ayewopò, dizon yon ayewodwòm 1350 mèt jodi an, avèk 25 mèt de laj de pis kòrèk. Li genyen wout ki mennen vè ayewodwòm nan, tout vil Jérémie prèske, je dirais, pou m pa di a 90 pousan, gen revètman, li asfalte. Enben, se menm jan an nou nan Nòdwès tou. La ville de Port-de-Paix jodi an, nou konnen gen anpil pwoblèm, gen anpil moun ki wè gen pwoblèm. Men n ap travay nan sistèm drenaj vil la depi 1 an, depi le mwa de desanm, je dirais, 2019. Nou kòmanse travay yo reyèlman an janvye 2019. Kowona vin rive, nou pa kanpe, nou kontinye ap travay. Jodi an nou nan yon vizit de chantye. Men pandan nou nan vizit de chantye a, m pwofite di tout moun nan ba Nòdwès, minis travo piblik lan ki avèk mwen la a, m pwofite di moun ba Nòdwès, nou te nan ba Nòdwès, sa vle di nan komin Mòl Sen Nikola yè a. E sonje m te nan komin sa a tou wikenn pase. Se pou m di ke nou pa abandone moun nan ba Nòdwès yo tou. M vle pale de moun ki sou komin Bèdeyèn, Bonbadopolis, Mòl Sen Nikola, Jan Rabèl. Nou ap travay pou ke, m kwè ke bato a la, minis, se sa? Gon bato ki Pòdepè la, ki vin pase pran dè ekipman lou pou desann al konplete lòt ekipman ki genyen nan Mòl Sen Nikola yo, pou nou al travay sou zòn ki rele Mòn Chen an, ki se yon gwo defi pou moun Bèdeyèn, ki se yon gwo defi pou moun Bonbadopolis, pou n al travay sou wout ki soti Mòl Sen Nikola, an pasan pa Kafou Matita, pase pa Dame, pase pa Côte de Fer pou rive Mawouj, pou n al travay sou wout Mawouj ki tonbe Jan Rabèl, wout Jan Rabèl k ale bord de mer de Jan Rabèl, wout Bonbad k ale Mòl Sen Nikola, e wout Mòl Sen Nikola ki ale vè bord de mer de Jan Rabèl. E san nou pa bliye, wout Jan Rabèl Pòdepè a ke m pase ladan l maten a 1 è di maten, men ki nan eta trè mal. E la a nou nan santral, m vle pale de nouvèl santral elektrik ibrid. Nou konnen ke EDH te kòmanse premyè santral elektrik ibrid li, li te fè l nan Machan Desalin. Nou konnen, bon, te gon travay ki fèt Lèziwa, sa se te yon esè avèk de gwoup dantreprenè, men pou santral Machan Desalin nan, li gon kantite solè e li gon kantite dizèl ladan l. Sa vle di lè solèy la cho de antre 8 è 30 di maten e 3 è 30 de laprèmidi, gon kapasite kouran ki jenere nan zòn Machan Desalin, se solèy la k bay li. Enben se menm bagay la la a kote nou ye a ki pral replike, nou pral fè yon sòt de travay isit lan ki kap pèmèt ke santral sa a, kote nou kanpe a la a, motè ki dèyè m nan, se yon gwoup de 2 megawat. M kwè gentan gen 4 gwoup konsa, sa vle di gen 8 megawat enstale isit la de dyezèl. Men nou pral gen, nan yon premye tan, 2 megawat, se sa de solè? 2 megawat de solè enstale ki pou akonpaye 8 megawat sa pou fè 10 megawat. E 10 megawat ibrid sa, solè e dizèl, li pral alimante la commune de L'Anse à Fouleur, la commune de Saint-Louis-du-Nord, la commune de la Pointe des Palmistes, la commune de Port-de-Paix, la commune de Chansolme et la commune de Bassin Bleu. San m pa bliye, m konnen gen moun k ap fè jalouzi, moun Obèy, moun Tifon, tout moun ap gen kouran. Moun nan Rozye, moun Degason, moun Ti Boukan, moun Chanpay, moun Bono, moun Bèje, moun Vilaso, moun nan Sitwon, moun Boden, tout moun ki sou wout la, ou pral gen aksè a elektrisite. Men pa bliye, sa m vle di nou tou, elektrisite, nou menm Leta n ap travay pou n mete l disponib, men fò w peye. Paske si w pa peye kouran an, direktè jeneral EDH la, li p ap ka fè efò sa w wè ki fèt jodi a la, minis travo piblik la, li p ap ka fè, yo p ap ka fè efò sa a ke yo fè jodi a. Santral sa a deja, ki lè nou kòmanse l? Le 16 oktòb. 16 oktòb. 16 òktòb 2019 oubyen 16 oktòb? Non, 2020. Ah bon. Sa vle di 16 oktòb 2020, nou kòmanse yon santral. Jodi a, li 5 desanm 2020. Sa vle di 16 novanm fè yon mwa. Jodi a 5 desanm, n a kontwole konbyen jou. Lè gen volonte, lè gen yon ekip, sonje, depi lè m rive prezidan, se yon sèl bagay m ap di, mwen ka mete kouran nan peyi a e m ap mete kouran 24 sou 24 nan peyi a. Men tout moun, nou konnen, moun ki pa vle tande pawòl sa yo, yo te toujou ap di prezidan sa a gen yon pwoblèm sou sa l ap di a. Jodi a, men reyalite a. Yon santral 10 megawat, sa vle di konbyen tan nou rete la a DG, sou santral sa la? Bon, pratikman, nou ta, n ap goumen pou nou wè fen mwa a, fen mwa, seryezman, fen mwa, fen desanm. Men a la rigè, si gen de ti retouch ki pou fèt, janvye a n fini. Sa vle di anvan 7 fevriye ou panse santral sa a? Ah non, absoliman. Ah bon? Sa se yon gwo nouvèl. Absoliman. Moun, sa vle di moun Ansafolè, Senlwi-di-Nò. Se nan rezo a nou pral travay. E nan rezo a ou pral travay? Wi, nan rezo a. Ah bon? Sa vle di nouvèl yo, DG a, li vin gade a zye l, dayè se pa premye fwa l la, m konnen sa fè petèt twazyèm vwayaj ou la. E li vin gade avèk zye li, li anonse nou, nou tande l, anvan 7 fevriye 2021, li sot di l, santral sa a, l ap gen tan k ap mache pou alimante komin mwen sot di yo, Ansafolè, Senlwi-di-Nò, Lapwent, Pòdepè, Chansòlm, Basen Ble. Sa vle di, ann fè yon ti egzèsis. 16 oktòb, 16 novanm fè yon mwa. 16 desanm fè 2 mwa. 16 janvye ap fè 3 mwa. Ann ta di sou 3 mwa edmi, sa vle di 105 jou. Men ki sa yon gwoup ayisyen rive fè. E se menm elektrisite Leta Dayiti a. E nou te gen ansanm avèk nou, medam e mesye, prezidan peyi a, E Son Excellence Jovenel Moïse li menm, e nan de pasaj li nan depatman Nòdwès peyi a, e li menm ki te vizite santral elektrik la, EDH, kote ke nou sot wè, e Jovenel Moïse li menm li t ap pale ansanm avèk popilasyon an pou l te kapab founi elektrisite atravè tout peyi a. E Jovenel Moïse, jiska prezan, li menm li kenbe pwomès ke l te fè pèp ayisyen an. Pa bliye li te bay yon espas de tan de 2 zan pou l te kapab dote peyi a avèk kouran enèji elektrik 24 è sou 24. E lè tan sa li menm li te fin pase, li pa t kapab atenn objektif sa. Ebyen, li te mande pèp la eskiz, li fè konprann ke li pa t twò konprann ki jan de antrav, ki jan de barikad, ebyen, ki te genyen nan wout lan, e kote gen anpil moun ki touche lajan leta, dè sòm astwonomik pou te kapab bay peyi a kouran, men se pa sa, se te plis EDH, padon, plis blakawout ke yo menm yo t ap vann peyi a. E si tèlman genyen enterè mesken e moun ki deja ap fè gwo lamama nan leta avèk leta, ebyen moun sa yo te sèvi yon wòch anndan soulye prezidan Jovenel Moïse jiskaske tan ke li menm li te bay pou te kapab dote peyi a avèk kouran elektrik, ebyen tout tan sa li menm li pase. Aktyèlman Jovenel Moïse li menm li detèmine avèk èd ke li menm li jwenn nan peyi Taiwan, e li gen lòt peyi ankò, la Turquie, k ap bay yon gwo kout pous ansanm avèk bato flotant sa yo ke nou konnen ki deja ap travay, gen anpil travay ki deja ap fè nan domèn elektrisite pou kapab dote peyi a de enèji elektrik. E n ap la, nou la pou n kapab wè èske Jovenel Moïse vrèman vre, li menm li pral kapab atenn objektif sa byen avan ke l kite pouvwa a, pou l kapab kite peyi a klere avèk enèji elektrik.